Bonjour, bonsoir, sa depan de lè ke ou menm w ap gade videyo sa. Ann gade ansanm kòman yon jenn gason ap manje yon zwazo tou vivan. Mezanmi, se pou la premyè fwa ke m wè bagay sa. E mwen menm, mwen sezi. Jenn gason an voye yon ponyen sèl anndan bouch li, epi li manje ti zwazo a tou vivan. Nou pa ka konprann, èske jenn gason sa li menm li se yon moun tout bon, oudimwens li gen yon demon nan tèt li? E ou ka konprann yon zwazo ki pa deplimen e ki pa netwaye, ki avèk tout trip, tout kaka anndan l, ebyen, jenn gason sa, jan n ap gade nan videyo a, li menm ki manje zwazo sa tou vivan nan kamera menm, n ap gade l live. Antouka, si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la epi pataje videyo a, fè l rive pou w wè kòman lèzòm gen dè zespri, dè demon nan tèt yo ki pèmèt yo fè dè bagay ki yo pa ta sipoze fè antanke imen. An nou swiv ansanm, an nou gade videyo ansanm, an nou gade kòman misye li menm ap mete sa anndan bouch li pou l manje tou kri a tout plim. Se pou la premyè fwa ke m wè bagay konsa. E m ta renmen konnen ki nasyonalite misye, ki kote misye li menm li sòti, èske se afriken, bon, kòm se nwa, nou tout se afriken. Men jan m ap gade nan videyo a, misye ta sanble se yon Sent Lisyen, daprè aksan anglè l, oudimwens yon kote nan Karayib la kanmenm, paske anglè a pwouve nou sa. An nou swiv ansanm, an nou gade videyo ansanm, e rete branche, w ap kapab wè plizyè lòt aksyon ankò k ap pase atravè mond lan sou chanèl pa w la ki se Nou Aktive. E pa bliye, mwen toujou di nou, se sèl mwayen nou kapab sipòte m e se sèl mwayen nou kapab ankouraje mwen, se toujou pataje videyo yo e toujou like, toujou kòmante, toujou envite zanmi, fanmi vini pou yo abòne e pataje e tout sa ke nou menm n ap lage. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, toujou klike sou ti klòch notifikasyon an, epi mete l sou tout, yon fason w ap kapab gen posiblite pou toujou wè chak grenn videyo ke nou menm n ap pataje sou chanèl nou an. Ok, guys, an nou swiv ansanm. Yeah, sure.